E gon dosye mwen la, e kiyès? Nou konnen m pa ka mwen dosye jodi a. E bagay mwen Djoulie k ap jwe, mwen Djoulie. Non, dosye Natacha. E ann pran dosye Natacha apre pou n ka mwen dosye Djoulie gen foli chante. E nou wè vye fanm sal ki nan bagay e bagay m kraze a wi. Ayiti demokrasi a. M wè l t ap danse tou. Vye ti fanm sa m wè m te di a. Kiyès l rele ankò? M bliye non l wi. Joana, vye Joana avèk vye Djoulie k ap ranse nan vil k ap danse. Antouka, nouvèl ki vin di nou la, Natacha al fè kò li, Natacha manke kouri. E se achte yon chyen, ranse avèk yon chyen, mache a chyen ranse. Pandan doktè Patrick voye Natacha al kouri pou Natacha pèdi pwa. Natacha pa janm pèdi pwa. Pou la Natacha jwenn doktè Patrick, yo voye Natacha tounen wi. Yo pa ka fè Natacha operasyon non. Natacha pa pèdi pwa non. Djòl Natacha tèlman bon. Kounye a la, ou pral, kounye a la, ou pral fè vant ou, Natacha se bòl griyo a 10 è, 11 è bòl griyo, minwi griyo Natacha nan djòl li, epi Natacha pral fè kò l. Kounye a, Natacha vle kot doktè Patrick, doktè Patrick rele anmwey. Natacha rive devan doktè Patrick. Natacha rive, yo voye Natacha tounen, pou Natacha al kouri ankò. Gade la, Natacha nan kouri pi rèd. Kounye a la, Natacha nan kouri pi rèd la. A vle di, Natacha la, Natacha nan kouri, Natacha la nan kouri pi rèd wi. Natacha la nan kouri pi rèd, yo pa ka fè Natacha operasyon, Natacha pi gra. Men pwoblèm Natacha wi. Natacha pi gra nan manje ta, pandan w pral fè vant ou, ou konnen w pral fè vant, ou konnen w pral fè bounda, e djòl Natacha bon, Natacha se manje griyo, Natacha se bwè bouyon chak swa, a minwi l leve l ap manje, doktè voye Natacha kouri. Ah, Natacha pa pèdi anyen non. Natacha pa pèdi anyen. Doktè Patrick rele anmwey, yo voye Natacha. Yo voye Natacha tounen. Natacha te gentan gen espwa la pral sexy, vant plat, byen mete bounda deyò, pouse bounda. Sa vle di Natacha la, doktè Patrick di Natacha, mèsi anpil Natacha, al pèdi pwa toujou. Bouch Natacha twò bon, tout imaj 6 se 9 e ou k pi bon. Bouch Natacha twò bon, Natacha nan griyo, Natacha nan tout bagay ki chaje grès chak swa, e la a minwi pou l manje. Depi Natacha leve fò l manje. 2600 moun k ap eflat. M poko menm pale menm. Antouka e chofe m ap chofe. Sa vle di bouch Natacha tèlman bon, Natacha se manje san rete. Pandan w konnen w pral fè vant ou. Pandan w konnen w pral fè vant ou oubyen sexy, oubyen retire grès sou ou, e lè sa Natacha manje. Natacha rive la, si yo met kouto, si yo met sou, bon, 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 si yo met kouto sou zizi a la, nou pèdi zizi wi. Kounye a la, si yo mete kouto sou zizi la, nou pèdi zizi. Kounye a, ou ta pral tande dyab wi k manje l. Kounye a, si yo met kouto sou Natacha, Natacha mouri nan men nou la wi. Kounye a, ou t ap tande se dyab ki manje Natacha wi. O wi, se rayi yo rayi l. O wi, se dyab ki manje Natacha. Bon, Natacha bouch ou bon an. Bon, bouch Natacha, djòl Natacha pa ret atè non. Al manje sa l jwenn. Kounye a pou Natacha pa pè l pa krent, Natacha di w l pral fè operasyon. Natacha pa pè l pa krent, Natacha di w l pral fè operasyon. Natacha desann Sendomeng, al fè videyo. Yo di Natacha ou p ap kapab tou. Epi, lè l rive Sendomeng nan tou, l ap manje anpil tou. Li leve la, gentan manje 3 sachè spageti. Nou lakou Sendomeng la, nouvèl ki vin jwenn mwen la, Natacha leve li manje 3 sachè spageti. Kounye a, Natacha gen 6 pak wi. Ay di, nouvèl ki vin jwenn mwen la, Natacha manje 3 sachè spageti wi. Nan leve nan lakou Sendomeng la, nan al fè vant wi. Bon, kounye a pou moun al fè vant, kounye a pou se spageti w ap manje san rete. Men pwoblèm peyi a, Natacha soti mizik, on katouch pa pati, vye chantè kanni k rele Manno a li menm, te gentan ranje kò l, li pral atis sou Natacha. Ah men, atis la, atis la la fasil, e konsa w leve w atis, e konsa w annik leve la demen pap, e pou atis. Kounye a la, vye atis Manno, sa k rele Manno a li menm, li sot kote l soti la, li gentan mize do l sou Natacha, kounye a l pral atis sou Natacha, li ap fè mizik, ap ranse nan figi moun, w ap chante depi sou Lesko ou kanni, pa gon moun ki konnen w nan Miami, kounye a la ou vin vole sou do Natacha, kounye a w bezwen atis, paske Natacha moun ap gade sou Facebook la, ou pa pè w pa krent, ou kontan fè videyo, kounye a w pral atis, chantè kanni. Antouka nou gen dosye Tony Mix tou, e Tony Mix achte machin nèf pou madanm ni, e nouvèl ki vin jwenn mwen, e menaj madan Tony Mix lan, li kòmanse ap woule machin nan. Gwo koze wi papa, kounye a pou an Ayiti w ap achte machin pou fanm nan lakou Boston. An yon a dosye k vin jwenn nou la, e machin sa Tony Mix achte a la, menaj madan Tony Mix gentan ap woule machin nan. Ou tande koze? Kounye a pou yon nèg ap redi bat live, DJ peyi, pa janm, kounye a, fi, menaj gentan ap woule machin nan. Junior Clovis de Colby, ouvè kò w kale kò w. A vle di menaj madan Tony Mix t ap woule machin nan. Sou Tony Mix la, pandan Tony Mix achte machin nan, li poko woule l. Menaj madan Tony Mix ap woule machin nan nan lakou Boston. Mesye manti m ap bay vin demanti m. Gen dosye la pou madi, m di nou sa klè. Gen dosye la pou wikenn nan. Gen dosye la pou wikenn nan. A di machin sa la. Machin sa la. Machin sa la se menaj, se menaj, se menaj madan Tony Mix wi k ap woule l la. Pè Toto poko. E gwo koze wi. DJ sot yon brestep la. DJ sot yon brestep la. Kòb pèdi. Kounye a l achte yon machin la. Kòb pèdi. A vle di kounye a la fanm sa la. Mesye, gade byen pou wè. Gade Tony Mix wè se pa DJ. Mesye gade byen pou wè. Will Smith. Konprann byen sa m pral di a la wi. Èske Tony Mix gen kòb pase Will Smith? Èske Tony Mix gen kòb pase Roberto Martino? E pou pakèt lòt gwo atis ankò yo kraze madanm yo. Tande byen, kounye a èske Tony Mix gen kòb ke nèg sa yo? Kounye a la, Tony Mix an Ayiti ap grate santi, p ap regle anyen, vye di tèt anba, l sot yon vye brestep ki pa mache, ki fini. Kounye a la wi, se nan presyon l achte machin nan ba fi a la. E nan joure paske fi a di l ap kite misye, ki fè Tony Mix achte machin nan ba yo. Ay gwo, tande byen, sa e dosye k vin, te mande Bondye m pèdi tout sa m posede di a la. Ay e dosye k vin jwenn la nan studio m wi. Ki fè Tony ba fi a machin nan la a. Se paske fi a di l ap kite. Fi a ba Tony 2, tande byen sa m pral di a la. Fi a bay Tony 2 chwa la. Oubyen yon kay oubyen yon machin. E machin nan Tony kouri pran, paske kredi fi a pa twò bon. E kredi a pa twò bon non. Kredi fi a pa twò bon. Kredi fi a pa twò bon. E li menm k ap woze zong, p ap travay pou regle anyen. Ret, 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 ret sou kont gason. Ay la, se sa k fèt la wi. Mwen menm nou konnen cho sa. Mwen menm nou konnen mwen menm pa nan voye moute. A lè a jèn anpil. M renmen lè a la menn. Mwen gen dosye k pral pale isi a la. E m renmen lè a la. Sa vle di pou nan dosye k vin jwenn nou la. Non, non, l ap mache jan l ap mache a la. Jan l ap mache a konsa l prale. Nou pa prese. Nou pa prese isi a la. Kite n mache, n ap mache. E mache n ap mache konsa. Antouka nou prale sou dosye e Tony Mix, e Tony Mix anpil moun ap text nou la, e banm gade m wè kiyès kap text nou la, anpil moun ap text nou ap voye mesaj pou nou la, antouka anpil moun ap text nou la, Original mèt cho, e Maestro Jolicoeur original mèt cho, mèt afè wi, e original mèt afè wi, lè bagay la pat bon Jolicoeur te la tap fè ti videyo pou nou, Maestro Jolicoeur djapot mèt cho, ouvè kò w kale kò w se mèt cho sa, e antouka nap antre nan dosye Tony Mix lan. E k achte machin pou madanm ni, e se menaj madan Tony Mix e k ap woule machin nan. Gwo koze wi papa. Ti John, piga w pran nan kou sa non frè m. Paske semèn sa la m pa konprann ou menm frè m. Antouka frè m, e pitit gason m ou ye frè m. Jan sa ye m ap pran w bak. E pitit mwen ye m pa ka kite w deyò. Antouka, e dosye sa, e dosye sa, se dosye sa k ap bat moun nan lakou Boston. Mennaj madan Tony Mix yo t ap vire nan machin nan lakou Boston. Machin fèk achte tou nèf wi. DJ a, DJ a poko antre anndan l non. Epi se mennaj madanm ni k ap kouri machin. E nan fanm tou wi. E fanm ap kouri, ma gason ap kouri. Antouka rapid rapid la nou p ap kanpe, nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe. Se sot nan dosye sa e rive nan dosye sa e jan m te fè n konnen, e jan m te fè n konnen. E dosye, e gen dosye, dosye Djoulie. E dosye Djoulie kounye a la, depi lè Djoulie fin pran lang a Demako a, kounye a la Djoulie soti mizik. Depi lè yo fin bare Djoulie k ap pran lang a Demako, kounye a Djoulie tou soti mizik. Alò kounye a la Djoulie sa a, E lè m, kòmsi, m ap gade yon entèvyou, m wè Djoulie nan entèvyou avèk vye fanm sal ki nan bagay, ki bagay sa rele ankò? E vye cho m kraze a. Demokrasi, m kraze sa plat. Vye cho, vye cho k rele demokrasi m kraze a. Vye cho k rele demokrasi m mete ni mazora ni biti nan yon kwen a bibon nan djòl yo ap souse. M etèn nou. Nou pa gen anyen, nou pa gen vizyon, menm rans yo n ap ranse nan tèt moun chak jou. Mete n dòmi. Met 2 nèg sa yo dòmi la ak bibon nan djòl yo. Ay kounya ou wè vye Jorana. Yo bare Jorana. Yo bare Jorana k ap fè madivin avèk Djoulie. Yo bare Jorana k ap fè madivin ak Djoulie. Apre cho, y ap gouye ansanm, epi yo bare yo k ap fè madivin ansanm. E Djoulie Jorana nan fè gwo madivin. Yo bare yo apre cho fin fè entèvyou, kounya kiyès yo bare? Kiyès yo bare? Se Djoulie, se Djoulie a Jorana. E k ap fwote afè yo. E menm jan avèk Blondedy, m di nou sa n panse blag, e menm jan avèk Blondedy tou, yo bare avèk Jenny Queen. Kounya m tande Jenny Queen nan son ti mizik tou wi. Mesye, mesye, mesye tonnè boule m ansann mesye. Mesye, mesye si m pa t kite mizik mesye m t ap mouri wi. Mesye kounya la, si m pa t kite mizik mesye m t ap mouri. Bon kounya pou m wè Blondedy k ap fè djòlè, yo pwograme l pou Bahamas avèk Jenny Queen, m tande yo pral, bon kisa yo pral jwe la? Kisa Blondedy, Jenny Queen pral jwe Bahamas la? Men mesye pwomotè sa yo mesye abitan, kòm se abitan kret la ap vòlè kòb moun. Bon kounya m ta pwomotè, m ta pwomotè kounya m ta pran Jenny Queen, m ta pran Blondedy pwograme yo, al mete kisa yo pral jwe? Kisa yo pral pote? Mesye pwomotè tèt anba sa yo mesye fò n kòmanse rele sou kò nou. Bon kounya la pou m ta gon kòb serye nan menm la, kounya m pral pran Jenny Queen, m pral pran Blondedy, kounya la ta pral anmen anmen fon festival. Fon festival pran Fednaelle, pran Jenny Queen, pran Djoulie, e pran lòt la, kijan l rele ankò, e sa e sa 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 k te lage pwèl grenn li deyò a. Kijan sa rele ankò? Didio cheri ouvè kò w kale kò w. Pwèl grenn nan, kijan l rele ankò? A pwèl grenn li tankou pay de fè a. Sa pwèl li grenn tankou pay de fè a, kijan l rele ankò? Ban m non l. Ban m non l, e ban m non l. Sa pwèl li grenn tankou pay de fè a. Sa k te lage videyo avèk yon gwo bagay nan men l, gwo bokal, e gwo bokal e vazlin nan. Kijan l rele ankò? A, ban m non l non. Kijan l rele ankò? E sa, e pa Jorana non, kijan l rele ankò? A. Sa k renmen avèk nèg sispak la, e nèg sispak ki pa janm travay, ki toujou grangou a, ki gen foli sispak, ki pa janm regle anyen an. Kijan l rele ankò? Ban m non li. Pwèl grenn nan, kijan l rele ankò? E, Joana? E pa Joana non. A, kijan l rele ankò? Fè, wi, Widiana, Widiana. Wi, Widiana. Antouka, bon, ok, bon, pwomotè sa yo. Si se yn bagay pou n fè, fon festival. Si se yn bagay pou n fè, fon festival, pran Blondedy, e pran Shassy k ap goumen avèk Florence, pran Shassy, pran Blondedy, pran Jenny Queen, e pran fanm Choudly a, Widiana, pran moun sa yo, fon festival avèk, paske mesye, mesye, mesye tande byen sa m pral di a la, gade, mete m 3000 moun la byen. Lè m tounen fò m jwenn 3000 moun, se pa sa m fè men chwa man. Ok. Ok, se li. Ok. 2800. Non, non, ban m fè 2 kout dlo nan anpoul la. Dlo m fini, m al met dlo nan anpoul la. Antouka, 2800, ann ale. Mete m 3000 moun. E rès dosye la pou n manyen la. A, yo di, on madi li ye, m pa met tout moun sa yo non, men. E 738, lè a jèn anpil. E 3000. Antouka, yo ta ka fè yon festival avèk Widiana, e Blondedy, e Shassy, e Florence. Kiyès ankò? Florence. Kiyès ankò? E Florence, Natacha. Yo te ka pran moun sa yo, fè yon festival avè yo. Paske kout la, pou pwomotè pa pran pa krent. Ou pran Blondedy, ou pran Jenny Queen. Kisa Jenny Queen nan fè? Tande byen, m ta renmen konnen kisa Jenny Queen nan fè. Èske l sòti mizik, èske l ap mennen? M pa konnen, fè yon ekip vye feyiton tèt anba, yon ekip ranse y ap ranse nan figi moun. Kounye a pou pwomotè, pou valè talan k genyen. Pou valè talan k genyen, pou nou ta mennen Bahamas, kounye a nou pran Blondedy, nou pran Jenny Queen, kounye a nou lage yo Bahamas. Mesye pwomotè sa yo, mesye, se nou k ap ranse konsa, mesye. Se pwomotè sa yo ki mete biznis lan nan eta sa. Se pou montre zòt fin a biznis sa la. Ebyen, men mesye, kounye a talè tou, nou pral rale Djoulie la, sot Sendomeng la, nou kounye a la, mesye tande byen wi. Mesye kounye a talè la, mesye kounye a nou pral rale Djoulie la, nou pral mennen Djoulie, Djoulie Bahamas. Kounye a la nou gen vye bòb kay ou mezanmi. Lage vye bòb kay ou Bahamas. Nou wè bòb kay ou anvi pati. E grenn atis ki anvi pati bòb kay ou wi. Rale vye Mechanste k ap pran refi a la. Lage Mechanste Bahamas. Kounye a ou pran vye granmoun kannay tankou Blondedy. Blondedy e jwèt li konn achte pou timoun. Kite Blondedy achte jwèt pou D-Perfect. Pou valè talan k gen an Ayiti, fon yon jan lage yo Bahamas. Kounye a vye Jenny Queen k ap fè madivin avèk Blondedy. Kounye a se yo n pran, n ap pwomote nan figi moun. Kounye a se moun sa n ap pran n ap mete nan figi moun. Kounye a ou pa wè Florence, kounye a ou pa wè Florence a Shassy met tèt yo ansanm la pou y ap ranse nan figi moun. Hein? Kounye a ou pa wè Florence Shassy met tèt yo ansanm la? Kounye a pou y ap ranse nan figi moun. Kounye a nou pa wè se mele n mele. Hein? Nou pa wè se mele n mele? Èske nou pa wè se mele n mele? Kounye a pou pwomotè w pa pè w pa krent, kounye a pou w ap pran Jenny Queen, pou w ap pran Blondedy lage yo Bahamas, kisa yo pral regle? Kisa moun sa yo pral regle? Ki mizik yo fè? Kisa yo fè? Kisa yo pa fè? Ou pran 2 akrena sa yo la, ou lage yo Bahamas y ap ranse nan figi moun. Hein? Wi a bon. Mete mete Marjorie Mix DJ peyi a. Mete Marjorie Mix DJ peyi a, lage Marjorie Mix la. Lage Marjorie Mix kòm DJ peyi a. Kounye a nou pa ka fon bagay la mesye. Kounye a pou n ap pran Jenny Queen pral jwe. Bon mwen fò m gade mwen ki mizik Jenny Queen nan pral jwe. Kounye a pou mwen pwomotè sa, kote m ta kwaze m rache ponyèt vòlè sa menm. E pwomotè sa kote m kwaze misye, m ap rache ponyèt li menm. M ap ba misye rach la menm. Paske misye pa ka dezòd konsa, ou pa ka pran Jenny Queen, Blondedy pou ou lage yo Bahamas, pandan Bob Kayou mechanste an Ayiti la, ap pase mizè, lage yo la. Lè a jèn anpil menn. Lè a jèn papa. Antouka rapid. Mete m 3000 moun la, fè rapid pou n ale. Rès dosye. Nou panse dosye Guy Wewe m pral kite l konsa? Nou panse dosye Guy Wewe la planta m pral kite l konsa? Nou panse dosye Guy Wewe la m ap kite l konsa la? Guy Wewe k ap mande fanm foto toutouni an. Lè a jèn anpil monchè. Se ale m ale m tounen sou li ankò. Se ale m ale m tounen sou li. Lè a jèn papa. Lè a jèn papa. Wi. Biggy detay, afè pa nou, mas doudou mèt cho, ouvè kò w kale kò w, e antouka, sa e dosye. Sa e dosye k ap pale la, sa e dosye pou n kenbe, sa e dosye wikenn nan. Nèg yo pa ka, yon pakèt bann pwomotè, yon pakèt bann pwomotè tèt anba, yon pakèt bann pwomotè ti grangou, yon pakèt bann pwomotè visye. Yon peyi ap, pou yon peyi fini nan eta sa, pou talan pa ka jwe, kounye a pou Jenny Queen ap jwe nan figi moun, kounye a pou Blondedy ap jwe nan figi moun, kounye a pou vye Shassy ap jwe. Hein, kounye a pou vye Shassy ap ranse nan figi moun, kounye a pou vye Florence tèt anba ap ranse nan figi moun, kounye a pou Natacha mande 8000 dola pou l al jwe. Bon, mesye, mesye, bay sa pou wikenn nan, mesye. Tonnè boule m la sa pou m di. Bon, mesye, pou Natacha mande 8000 dola, mwen, tonnè, mwen m pwomotè sa, m t ap ba Natacha 8000 dola. Te mande Bondye m pèdi tout sa m posede. M t ap ba Natacha 8000 dola. Epi m fè yon gwoup vakabon kanpe devan m fè bat Natacha pou dezòd. Bon, kisa Natacha pral chante? Èske Natacha gen djaz? Konbyen mizisyen l pral peye? Kisa Natacha fè? Konbyen mizik k ap mache Natacha genyen? M pa, konbyen hit Natacha genyen? Pou Natacha mande 8000 dola. Bon, mwen menm nan, bon, li te ka mande 80 000 dola, wi. Li te ka mande 200 000 dola. Li pa ka konsa, mesye. Ou wè lè m fache, m p ap ri non jodi a la. M pa nan ri jodi a la. La biznis sa fò l chanje. Kounye a, talè w pral tande la Fednaelle pral fè mizik, Fednaelle pral jwe tou. Kounye a, talè w tande Fednaelle pral jwe, kounye a pou yon pwomotè pa pè w pa krent, ou rale Jenny Queen, Blondedy, pral ranse nan figi moun. Mesye, kounye a pral di yo ri, oh nèg sa ri, nèg sa tou ap joure, oh nèg sa se, kiyès m egri a la? Ki moun pral egri nan biznis sa la? Ki moun pral egri nan biznis sa la? Kounye a tou pral tande ri nèg sa, li tou ap joure, e joure l ap joure. Non! Pou mizè m pase m atis, pou imilyasyon m pran m atis. Kounye a pou moun demen maten, annik rive sou Facebook, li va tonbe gouyo pou atis, vin ranse nan figi moun. Kounye a vye Jenny Queen tèt anba, k ap pase krèm sou li. Kounye a vye Blondedy fo bounda, k ap achte jwèt pou D-Perfect. Kounye a la, kounye a pou n pran Blondedy, n pral mete l Bahamas la nan figi moun. Kounye a l pral jwe, kisa l pral jwe? Ki mizik li pral jwe? Ki mizik Jenny Queen pral jwe? Hein? Ki mizik Jenny Queen nan pral jwe? Ki mizik moun sa yo pral jwe? Epi nou kanpe n ap gade yo. Epi pwomotè tèt anba, pwomotè visye tèt anba sa yo, nou pa wont mesye. Èske nou pa wont mesye? Kounye a pou vye chasi, kounye a pou vye chasi tèt anba, nan diskisyon avèk Florence, kounye a Florence, kounye a pakèt bann medam tèt anba, pa gen youn ki gen talan ladann. On pakèt medam tèt anba, pa gen youn ki gen talan, pa gen, m di nou sa, rayi chyen an ti dan l blan. Natacha konn chante ke tout wi. Menm si w ba Natacha baton la, Natacha konn chante ke tout moun sa yo nèt wi. Florence, Blondedy, Chassy, Jenny Queen, tout sa yo. Natacha bon ke tout wi. E fanm Natacha k pa bon wi. Men apre sa, Natacha bon ke tout wi. Rayi chyen di, se konsa m fonksyone. Rayi chyen di dan l blan. Men Natacha bon ke tout wi papa. Ah yo dim giye wa 50 moun. E yo ye chok live yo di wi. E mwen k live wi. E mwen e mwen k live wi. M pa lakay e mwen k live e trip map trip. Show a gen poul tounen nan weekend nan lakay li. E trip map trip la. M pa lakay mwen la. Nou konn lèm lakay mwen m fè dezòd. M tap gentan fèmen la m antre nan bon madi retro a la. Men la antouka la 2900 moun kanpe flat, 3000 moun kanpe flat la. Epi dosye sa la. Epi dosye sa la, li pa ka, peyi a pa ka fini konsa. Antouka gen gwo pale anpil, gen gwo goumen, nèg 5 segond yo, baz Izo a goumen pou fanm. Sa vle di se gwo koze, e a fanm ou te wè Izo a la, nèg yo bat Izo pou fanm nan. Gwo koze gen anndan vilaj a la. 3000 moun kanpe flat. E gwo koze gen anndan vilaj a la, Izo goumen avèk nèg 5 segond yo pou fanm. Izo 6 vilaj de Dieu goumen pou fanm ki te nan men Izo a. E gwo goumen Izo lage nèg nan pisin, yo lage Izo nan pisin. E gwo koze k gen anndan vilaj la pou fanm. Sa vle di nèg 5 segond yo la goumen pou fanm. E nèg yo pa konn fanm, fanm ap pale anglè a nèg yo, nèg yo pa konn kisa fanm ap di. Kounya la, se gwo koze mesye. Fanm ap pale, fanm ap pale anglè a nèg yo, nèg yo pa konn kisa fanm ap di, nèg yo menm se voye kòb anlè san rete, nèg se voye kòb san kanpe, nèg pa, nèg pa konn si fanm mande kòb, si fanm pa mande, nèg ap voye kòb. Nouvèl ki vin jwenn mwen la, yo di jeneral la fache. Izo fache, Izo goumen, yo lage Izo nan pisin nan, Izo manke mouri nan pisin. Mezanmi, e pa ti koze k gen anndan vilaj la non. E pa ti koze, e pa ti koze 3000 moun kanpe flat. E sèl nou k ka fè sa yon mardi. E pa ti koze k gen anndan vilaj la non la. Nèg yo pa konn fanm, nèg ap goumen pou fanm, Izo fache, Izo tire, nèg ap tire pou fanm. Men pwoblèm peyi a, men pwoblèm peyi a, men nan kisa peyi a tonbe la, kounye a nèg yo gen fanm. Anndan vilaj la la, Izo pa gen pwoblèm nenpòt 30, 40 fanm blanch non. Anndan vilaj la la, dosye k vin jwenn mwen la, Izo pa gen pwoblèm 30, 40 fanm blanch non. Ap kriye pou atis mafya wi. Antouka papa, antouka, antouka, men pwoblèm peyi a, men pwoblèm peyi a, men kote bagay yo rive la. Nèg yo la ap goumen, te gon video ki tap moute la, nèg yo goumen pou fanm nan baz 5 segond nan la. Izo manke mouri, Izo tonbe nan pisin, gon nèg ki fout Izo yon wozèt, Izo tonbe nan pisin nan. Jeneral wi, nèg yo ba jeneral lan wozèt wi. Jeneral lan manke mouri papa. Poukisa pou fanm? Anndan vilaj la la, tout tan nou tande ap pale anpil, leta pran se, nèg yo ap pran plezi yo. Kounye a se mwen menm, kounye a se ti mwen menm, kounye a se ti mwen menm nou, kounye a se ti mwen menm nou rayi. Antouka, an di gwo nouvèl ki vin jwenn mwen la, Izo gentan marye la, Izo sou rezidans wi. Nouvèl ki vin jwenn mwen la, se amerikèn nèt ki ta nèg yo la. Pi fò nèg 5 segond la gentan sou rezidans wi. Nèg yo marye wi. E marye fanm te vin marye a nèg yo la. Antouka, manman dosye sa yo, Ti Pòl Demespin mèt cho, ouvè kò w kale kò w, ou tounen lakay ou. E la, nouvèl ki vin jwenn nou la, nouvèl ki vin jwenn nou la, Izo sou rezidans, pi fò nèg 5 segonn la sou rezidans. Pil fanm wè ki te antre, se marye yo te vin marye nèg yo. E pa videyo ki ta fè, nèg yo marye, nèg yo sou rezidans wi frè. Men pwoblèm peyi a la, tout nèg baz 5 segonn la sou rezidans. Izo marye, Izo fè tout nèg yo marye. Tout fanm ki te antre la vin marye yo vin marye a nèg yo. Kasi cheri, ouvè kò w kale kò w manman. Mèt cho. Antouka, lè a jèn anpil, e n ap mache. Gade yon vye cho sa papa. 3100 moun kanpe flat. E pou sa yo rayi m nan wi. Nou konnen. Yo di m la planta ke, la planta kanni, m di w sa. La planta Roberto, m ta mete yo menm kote, m rache ponyèt yo menm lè. Kòm 2 granmoun sanwont. Kòm, ou wè T-Vice fini. Ou wè Roberto ap goumen a T-Vice toujou. Ou wè T-Vice fini, lage yon albòm la, yon albòm tèt anba. Ou wè Roberto ap goumen a T-Vice toujou. Se menm jan avèk la planta wi. La planta Roberto, e menm, m ta mete yo menm kote wi. Nèg kòmsi nèg yo pa admèt yo fini. La planta fini, e Nini. Ou fini gasonm fon lòt bagay. Al travay Jacksonville chaje travay oubyen al Indianapolis al chaje travay al fè djòb sekirite. Fini e fini fini jan moun yo konn di a fini e nini. Ou fini. Pa gen foli joure moun atake tout moun tan ou pase fou fon lòt bagay. Sa vle di dosye la planta. Banm fè 2 kout djo nan poul la. Kounya yo pral achte sa tou wi pou yo bwè dlo. Antouka map fè 2 kout djo nan poul la. Yeah. Antouka e lè ap mache la. E jan sa ye manman pitit mare vant e 3100 moun kanpe flat. E nap reantre nan dosye. Dosye sa e pa dosye k piti, e pa dosye k timoun. E dosye Guy Wewe e kap mande fanm pati entim yo. E kap di fi voye foto tete pou yo, kap mande foto anba yo, se sa Guy Wewe ap fè sou entènèt la, depi yon fanm vin fè pwomosyon nan menn, lap file fanm nan, lap mande fanm nan foto. Se sa Guy Wewe ap fè sou entènèt la, la mande fanm foto. Kounye a vye abitan sa, e fanm sa k rele Riri a, ki manje pi fò kòb Guy Wewe. Men pwoblèm nèg yo la, se pou fanm. 3100 moun kanpe flat. Antouka, E jan sa ye la, se pou sa nèg yo ap goumen, nèg yo ap goumen pou fanm. M retounen a dosye sa ankò. E dosye sa n ap tounen avè l ankò. N ap tounen a dosye sa, n ap retounen avè l ankò. Guy Wewe, Laplanta ap goumen pou yon fanm ki rele Riri. Yon fanm ki rele Riri, men yo di m li trè dous tou wi. Yo di m lanbi a trè bon tou wi. Men si m te non vye. Men yo di m li fè ti cho, yo di m li fè ti cho madivin li trè byen tou wi. M ta jwenn li mwen, m jwenn yon vye cho. Mwen m ta jwenn li m jwenn yon vye cho ki te mele m mwen. M t ap pran yon vye cho tou mwen. E pa bliye, e yo di m lanbi a trè bon. E la l pran, se la l manje tout kòb towo k rele Guy Wewe a. Bon, men m di nou sa deja. Kisa, Guy Wewe sot Pòdepè a, m kwè, a 20 tan. Guy Wewe sot Pòdepè a 20 tan. Kisa Guy Wewe konn nan fanm? Kote Guy te gen tan pou l al sou pay, pou l al kraze sou pay lè l sot lekòl, pou l al sou pay. Bagay sa yo, Guy Wewe pa konnen yo. Mouvman sou pay pou al kraze sou pay. Lè desanm pou al kraze 100 dola, 500 goud ap pran nenpòt 5 a 7 kraze. Epòk pa m nan li te 5 dola. Epòk m t ap grandi Pòtoprens, li te 10 dola pou desanm. Lè desanm li 10. Men, ou konnen depi pa gen fèt li 5. Epòk pa m nan li te 5. Mwen gen lè m desann a 500 goud. M pase pou 500 goud kraze. Apre sa, m moute m al dòmi. M pran yon vye Bavaria. Epi m moute m al dòmi. E konsa l te lontan. Lè te gen Pòtoprens. Lè te gen Pòtoprens desanm, tout ti jèn gason ap kraze wi. Epòk sa nèg pa gen ti fanm frè. Se desann sou pay al kraze wi. Ou gon 500 goud nan men w, epi ou pran pou 500 goud, oubyen ou pran pou 250 goud, oubyen ou kite rès pou pran yon vye biyè pou moute w al dòmi, epi 31 desanm ankò, w al frape, premye janvye pran w deyò, epi w moute. Bagay sa yo Guy Wewe pa t konnen yo. Bagay sa yo Guy Wewe pa t konnen yo. Ou wè kòmsi nou t ap grandi nan Pòtoprens, lè desanm rive, ou pral kraze moun. Mwen menm lè desanm rive, m ap fè fèt. Apre sa m vin kafetyè vil la. Apre sa m gwo pent peyi a. Men se ti desanm m pral fè ti kraze m. M gon vye 500 goud nan men m se wa. M pran pou yon 250 goud kraze. M ka fè yon 5 kraze. M pase la m gade sa la m fè yon grenn kraze. M tounen la m fè yon grenn kraze. Non li te moute, li te moute. Desanm ni 10. Mè desanm ni 10. Mè di, mè desanm ni 10. Kote vye Guy Wewe te konn bagay sa yo? E vye abitan grandi Pòdepè vin Pòtoprens an granmoun. Vin Pòtoprens nan granmoun. Bon kote vye fatra Guy Wewe konn bagay sa yo? Hein? Kote fatra ke nèg yo konn bay sa yo? Nan kraze moun nan al sou pay, nan achte rad sou pay. Pandan w al achte rad sou pay, ou tou al fon vye kraze kay gwo manman. Kote nèg sa yo konn bay sa yo? Wi, non, m pa konnen, e pa pa m nan papa. Li te, yeah, li te di, non, li te 10 dola. Yeah, li te 50 goud wi. Hein? Li te 5 dola. Desanm li moute 50 goud. Wi, ou konnen, desanm, tout nèg pral kraze. Tout nèg. M sonje m fon nèg, m sonje m fon nèg mechanste. M fè nèg la mechanste, papa. Nou epòk sa m te fè mat, papa. Nou di nèg la, nou pral kraze. M di misye pase pwa l. Misye fin pase pwa. M di misye monchè n pa pral ankò non. Tout nèg ap chofe n pral kraze. Nou di misye monchè. Tout nèg, pwa tout nèg sou dife papa. Al met pwa sou dife non papa. Misye kouri al met pwa l sou dife. E lè misye vini di a monchè nou pa pral ankò non papa. Li nou di nou pa soti. E gwo koze papa. E bèl epòk nan Pòtoprens. E bèl epòk lè n t ap grandi nan Pòtoprens. A 250 goud monchè. Ou kraze monchè. Ou gen 250 goud nan men w frè. Pa de kraze w bay non frè. 500 goud papa w chanpyon wi papa. Pa de kraze k te gen nan epòk sa. Men kounye a Pòtoprens fini monchè. Kounye a tout nèg a zam nan men yo. Ou pa ka pran plezi, ou pa ka fè anyen. Papa, te gen epòk tout nèg se desann lavil al bwè bon ji papa. Al bwè bon ji epi moute lakay ou. Pa gen plezi sa yo ankò mesye. Epòk kòmsi epòk Petyonvil te bon. W ap kite ou al lavil, ou al bwè bon ji epi w ap moute lakay ou vant ou plen. Al bwè bon ji kole. Pa gen bagay sa ankò frè. Peyi a fini mesye. Peyi a fini nan tout sans. Politik nou pa bon, mizik nou pa bon, nou pa rete anyen ankò. Kounye a la, kounye a la, kounye a pou pwomotè pa pè, w ap pwograme Blondedy, w ap pwograme Jenny Queen, kòmsi w ap pwograme vye salopri rele Julia nan lakou Sendomeng, tou sal, w ap pwograme moun sa yo nan figi moun. Epi pou talan ap soufri, talan pa ka jwe. Hein? Pou talan ap soufri. Toby 305. E m live, e m ap rele w talè. E pou talan ap soufri. Pou talan ap soufri. Mesye, mesye pa fè sans mesye. Tonnè boule m ansanm mesye. Ke m mande Bondye m pèdi vi m. Fòk cho sa kraze. Fòk cho sa kraze demen pou bagay sa yo pase la. Fòk pwomotè yo kòmanse kale zye yo. Antouka dosye Kit Kat la. E dosye Kit Kat la e dosye wikenn nan. Afè dosye Kit Kat Abdoul pa ta Guy a tout e manti. Anben Kit Kat pral di m li pa t avèk Richard Hubin tou. Kit Kat pral di m li pa t avèk Nickenson Prud'homme tou. Aye Kit Kat la, Kit Kat la se yon ba ti vant li ye, l ap kraze avè w la, e pa li k ap kraze avè w. A moun sa m konnen yo byen. Moun sa m konnen yo byen. Kit Kat la l ap kraze avè w la, e pa li k ap kraze avè w la. E konsa moun sa yo ye. M konn Kit Kat la byen. Wi, Guy Wewe fè ti masisi l tou wi. Li pa al twò fò men Guy Wewe fè ti masisi l trè byen wi. Guy Wewe fè ti masisi l tou. Sa vle di kounye a dosye k vin jwenn nou la, dosye k vin jwenn nou la, fòk yo mare Venus, fòk yo mare Didi, fòk yo mare fòk yo mare Carel, fòk yo mare Kit Kat. Se ak kòb sa Kit Kat chanje salon lakay li. Se ak 40 mil dola sa Kit Kat chanje televizyon lakay li. Kit Kat chanje tout bagay lakay li avèk 40 mil dola. Avèk kòb pèp la, pèp moun grangou nan sid la, yo fè tout afè yo avè l, yo regle tout afè yo. Yo fè tout bezwen avèk kòb pèp la. Men pwoblèm peyi a, men nan kisa nou tonbe kounye a. Èske l ka rete konsa? Fòk yo arete nèg sa yo, e nou gen dosye 5 lan tou. E nou gen dosye 5 lan, n ap vin a dosye sa, e nou gen dosye 5 lan. Konnen, bon, towo sa, towo sa k rele 5 lan. Poukisa misye pa fè yon lòt bagay li menm? Poukisa misye pa lage l nan kamyon menm jan nèg yo tou? Ou gon vye djaz k al jwe Tampa. 5 lan ba nou 5 moun Tampa wi. Mikaben, bon Mikaben non vye deje sa, gratè sa marye pou manje. Kounye a pou Mikaben marye pou manje. Kounye a, kounye a, tande byen mesye. Mikaben ou marye pou manje. Ou pa fè yon lòt bagay. Kounye a maestro fatra tèt anba, pitit yon lejand, ou pa janm fè anyen non biznis. Kounye a se la pral di a, misye pale anpil, misye, non. Pou ti Ansito, pitit yon lejand, ou pa regle, ou pa regle anyen. Kounye a, vye Kèbi Fort Myers la, Fort Myers Kèbi a ye, y ap chache Kèbi la. Kèbi pa janm dòmi non. 5 lan, 5 lan, e 5 lan. 5 lan Mikaben maestro. Lapli wi. E kòmsi lapli te tonbe wi. 5 lan Mikaben. Pa gen 4 moun non. Men mesye, pa fè sans mesye. Pa gen 4 moun non. Yo di m Fito la, Fito rich anba 5 dra la wi, Fito. Kay Bahamas la, e pa de lapli non. Kay Bahamas la tou, te gen pwoblèm nan kay la tou wi. Kay koule tou wi, kay koule. Fito nan mawon la. Fito anba 54 dra. Fito Farinella, manadjè mwen, e vye zanmi mwen, e vye afè mwen. Fito, Richard Cavé nan mawon la. Richard Cavé anba 74 dra, monchè. Nèg yo pa janm leve non. Menm Julio, menm Julio anba dra. Nèg yo anba dra la, djaz pa jwe, lapli ap tonbe. Bon, jodi madi la fò nèg yo fè pewòl, men m gon grenn avantaj nan kay la. Nèg yo ap peye. Gon grenn avantaj nan kay la, depi w moute avyon, e grenn djaz vre, depi w moute avyon w ap touche. Si yo te disip, si yo disip New Look la, nèg yo pa touche monchè. Si yo disip New Look, si yo disip New Look Gabèl, ou pa touche non. Djaz sa yo frè m, depi w pa fè beng ou pa touche non. Si e New Look disip Gabèl la frè, ki fè gwosè dezòd sa nan lakou Bahamas la la. Ou pa touche non. Men m konnen Fito ap peye kanmenm. Jan sa ye, pewòl gentan fèt. Jan sa ye la, pewòl fèt. Pewòl kay fèt. Men yo di m Big Fit anba 74 dra. Antouka, se djaz mwen, kay sa fè pa nou. E pa bliye, lè a rive fò m ale. E n ap fini a 3200 moun, paske fò m ale la. Li 8 è, lè a rive fò n ale. E guys, we love you. E weekend sa, ve weekend nan, yo mete m deyò. M pa gen kote m dòmi. Men m ap tou fè show a menm kote a, ok. Ve weekend nan, weekend sa n ap gen Jeff. E Jeff, e weekend sa n ap gen Jeff k ap vin clean tèt li nan show a. Ay show Jeff. E mete granmoun sou nou, n ap gen Jeff la k ap vin clean tèt li nan show a. Dimanch zen. Pral gen zen nan vil la. E pral gen lòbèy, dosye Laplanta k ap kriye pou fanm nan, dosye Guy Wewe k ap mande fanm voye foto pou li a, tout dosye sa ap retounen avè yo, e dosye Kit Kat ki di l pa plase a Guy Wewe a, tout dosye sa ap tounen. Ok. Tout dosye sa ap tounen, mwen m ale se Jimmy Dante, nou konnen madi, ou konnen m pa lakay mwen la, m pa ka danse, e kounya m t ap kòmanse cho peyi a la wi, e kounya m t ap kòmanse danse la wi, 3000 moun fèmen, m ta pral kòmanse bon madi retwo a la, danse, men antouka, nou pa lakay nou, mete granmoun sou nou pran pasyans, Rockstar peyi a ap tounen lakay li soon, mete granmoun sou nou, pral gen kriye, pral gen pale anpil, yo rele m Jimmy Danger Rockstar peyi a, pa gen 2 pa gen 3, mesye imite m, men bay respè a, may pou lè yon nèg imite m. Men bay respè a. Yo rele m Jimmy Danger. Avan n ale n ap big up tout ti mesye Oyès yo, Vlad Enjoy, Clifford Chancy, PM Papi Mawozo, Oky James. Bon, avan n ale tou, e nou gen dosye Oky James tou. Oky James gon machin nan lakou Miami. Misye gen nenpòt 3, nenpòt 5 galon dlo dèyè machin nan. Wa chofe pa w, yon nèg ki te nan anbyans, ou chanpyon kanaval, ou nan lakou Miami, menm yon bon machin ou pa ka posede. Oky James gon machin nan lakou Miami, li gen nenpòt 5 galon dlo dèyè machin nan. Machin nan vle al chofe wi. Antouka m ale, m renmen nou anpil. Alèkile koute ben, ou menm ki renmen bon zen, ki renmen zen w, anben rale ti chèz ba w, se sou chanèl Elda Hen nan wi w ap jwenn bon zen. Gade, rete la, gade videyo a jiskalefini, w ap jwenn bon zen nan bon ti mamit. Se mwen Tonton Mirak ki di w sa wi. Ou wè lè w fin swiv zen sa a, sòskrab chanèl la. Lè w fin sòskrab chanèl la, moute sou Facebook, Twitter, Instagram, pataje l tout kote. Mèsi paske w gade zen an jiskalefini. Anben, m ap di ou, rete la sou chanèl la, epi se la w ap jwenn zen ojodi.